entènasyonal. M ap mande ni 2200 moun Facebook yo, ni 1000 konbyen moun TikTok mwen yo, ni 3200 moun YouTube mwen yo, m ap mande nou gade aktyèlman la nan ekran, nan ekran BBJ Entènasyonal sou paj Facebook. Men pil jèn gason, pil jèn fanm nan Nòdès. Men on seri de ameriken deplase, de blan ameriken deplase, vin ba yo fòmasyon, fèmen yo pandan 6, 7 mwa, ba yo manje, ba yo bwè, fè yo ranpe pi rèd ke lè w anndan akademi de polis, epi jèn gason, jèn fanm sa yo, zam nan men yo, yo ba yo espwa di ke y ap fè yo entegre lapolis nasyonal Dayiti, men on pakèt blan je vèt debake nan yon peyi, andeyò peyi a, nan nòdès peyi a, nèg yo kanpe, men yon pakèt jèn gason yo bay fòmasyon, sou baz ke y ap entegre yo nan lapolis, epi yo lage yo sou toupatou nan peyi a. Ki bò y ale? Teknisyen moutre pèp la, fòmatè, mete, moutre pèp la fòmatè ameriken sa yo, pou yo chache konn kiyès yo ye, kiyès ki te ba yo dwa sa pou yo vin sou teritwa, vin fòme moun sa yo nan raje. Sa k fè yo pa t fòme anndan akademi de polis sa? Poukisa se nan Nòdès yo fèmen yo, nan sant yo, yo fèmen nan Nòdès? Pou ki rezon? Teknisyen, pase plizyè foto pou pèp la wè. Men, yon seri de Ameriken bab blanch, yon seri de Ameriken tèt kale, yon seri de Ameriken ak kepi nwa nan tèt yo, yo vini nan Nòdès, yo chita nan Nòdès, yo pran yon seri de jèn gason, jèn fanm, yo fè yo ranpe, yo fè fòmasyon pou yo, yo fè yo manyen zam, yo fè yo pran fòmasyon pandan 6 mwa, san al lakay yo. Teknisyen, kite foto, kite foto sa yo pou pèp la wè. Men, yo ba yo espwa di ke, o wi, y ap fè yo antre anndan lapolis nasyonal Dayiti. Men jèn gason, jèn fanm sa yo la nan Nòdès, ki pran fòmasyon sa yo, lage zam nan men yo, men yo. Nou bezwen konn kot ameriken sa yo sòti. Nou bezwen konnen kot ameriken sa yo sòti. Teknisyen fò al chèche foto ameriken yo lè yo ki pou kont yo pou moutre lapolis. Gade, gade kòman y ap mache. Gade kòman y ap mache a nèg yo. Gade kòman y ap mache a seksyon sa a. Sa se youn nan seksyon yo m pran pou nou pou moutre kòman y ap moutre yo mache, salye, seremoni, seremoni. Sa yo rele seremonyal anndan akademi an, se la menm choz. Men. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Men, men ni. Hey, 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 2, 2. Men ni. Cool. Vye blan ap moutre w mache. Kiyès ki te la? Èske yo te gen prezidan lè w ta pral gradye? Poukisa seremonyal la la? Èske w te gen prezidan lè w pral gradye? Pou al salye? Poukisa aprann mache sa a? Pou ki rezon? Teknisyen malerezman blan sa yo sanble yo k konn fè transfè voye ba ou, ou chwazi pa moutre figi yo ak pèp la. Al al desann anba wap jwenn yo kanmenm, wap jwenn yo. Men gade gade pil blan yo la. Kite yo nan ekran BBJ a la, vire yo vire vire pou pèp la wè yo. Èske w konprann? Paske m te voye yo ba ou mèkredi dènye, malerezman m pat gentan pase yo, wap jwenn yo sou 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 wap jwenn yo sou ekran an. Paske fòk pèp yo fòk pèp la ka wè. Vizaj blan sa yo, kot yo sòti? Kot fòmatè ameriken sa yo sòti? Kiyès ki fè yo antre? Èske se anbasad? Èske se depatman deta ameriken k antre yo vin antrene moun? Antrene yo pou ki rezon? Chèche teknisyen w ap jwenn. Se pa foto sa a, se pa foto sa a. Sa se foto nèg Okap la. M te voye foto yo ba ou semèn dènyè la. W ap jwenn. Konprann? Gade yon pil blan. Gade yon pil blan. Men yo, tout se fòmatè. Tout nèg sa yo debake nan Nòdès peyi a. Mwen menm ou menm, nou pa konn kot yo sòti. Mwen menm ou menm, nou pa konn kiyès ki ba yo aksè, otorizasyon pou yo vin egzèse sa y ap fè a nan peyi a. Pyès jounalis pa al chèche konnen anndan Nòdès kisa k ap pase. Pèsonn nan peyi a pa al chèche konnen poukisa fòmasyon 6 mwa, 7 mwa sa la moutre yo manyen zam, ranpe, fèmen yo anndan. Poukisa? Le pire, medam, mesye, yo di yo y ap entegre yo nan lapolis nasyonal Dayiti. Ou pa t konn ki lè nòt sa te sòti, ki lè lapolis te met nòt deyò ke li gen fòmasyon l ap fè nan Nòdès, nan Wanament, ki bò l ap fè, l ap bay jèn fòmasyon pou yo entegre yo nan lapolis. On pakèt blan je vèt soti Ozetazini Damerik, yo debake nan depatman ès peyi, Nòdès peyi a, yo kòmanse ap bay jèn, jèn gason, jèn fanm fèmen yo, fè yo ranpe, fè yo kouri maten midi swa, ba yo manje. foure yo nan dòtwa, fè yo dòmi nan dòtwa, gade, gade yon seri de blan je vèt, men, gade, kote vye blan, kote vye blan salopri sa, eskize m lekspresyon medam mesye, kote salopri sa yo sòti? Pou yo vini nan nòdès peyi a, epi yo debake, yo pran pil jèn gason, pil fanm, yo mete zam nan men yo, yo fè yo ranpe yo, yo antrene yo, epi yo di yo pral antre nan lapolis, menm chèf de lapolis pa konnen gon bagay konsa k ap pase nan Nòdès, medam, mesye. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la a. Èske nou wè lè peyi w lib? Èske nou wè lè peyi w se vwayou k ap dirije l? Èske nou wè lè peyi nou, nou pa met moun serye dirije peyi nou? Nan ki peyi, medam, mesye, de twa ti blan je vèt ap soti nan yon raje nan Depatman Deta ameriken, epi pou y ap desann anba a, pou y ap vin fè fòmasyon pou moun? Hein? Sou ki baz rekritman sa yo fè? Ki rechèch ki fèt sou jèn gason, jèn fanm sa yo la pou yo konn si yo pa nan vòlè, si yo pa nan kidnaping, si yo pa nan anyen? Sa k pou di fòmasyon sa yo ba yo a tou, si se pa de nèg yo pral voye nan baz Izo, si se de nèg yo pral voye nan baz Vitelòm, ou pa konn si se pa de nèg yo pral voye nan yon seri de baz. Konsa tou ou pa konnen pou sou ki baz yo yo bagay nèg yo, gen dwa se jèn ti gason, moun serye, epi yo chita la, yo ba yo pwomès, di yo ke yo pral chèf, yo menm yo vini, yo pèdi tout tan yo vre, epoutan pa janm gen anyen, pèsonn pa ka ba w eksplikasyon. Kote blan sa yo sòti pou yo vin fè dezòd sa nan depatman an? Kiyès ki finanse yo? Kiyès ki ba yo manje? Kiyès ki ba yo bwè? Kiyès ki ba yo inifòm? Kiyès ki ba yo bòt? Kiyès ki ba yo ekipman? Gad yon seri de nèg desann nan yon peyi yo vin antrene moun. Men peyi a wi. Men peyi a. Sa vle di pa gen pèsonn ki poze kesyon sou sa. Pa gen pèsonn ki poze kesyon sou sa menm. De twa ti vagabon, swadizan blan, sòti nan lakou Lèzetazini Damerik, debake nan Nòdès. Ou pa konn sou ki baz yo fè rekritman yo. Yo pran yon pakèt jèn gason, jèn fanm, yo foure anndan on kote, epi pou y ap di ke o wi sa se yon sòt dakademi. Yo foure yo nan dòtwa, ba yo manje, ba yo bwè, fè yo kouri, ranpe, maten, midi, swa, mete zam nan men yo, sou baz ke yo pral entegre lapolis. Se kèk ti plenyen k kòmanse gen la. Lè nèg yo gade yo wè yo ke gen anpil nan yo k pa ka entegre lapolis, yo pa ka vin nan lapolis tout bon vre, epi genyen k ap di yo fon ti tann toujou annatandan pou yo sekirite Kodevi, bagay ki rele Kodevi avèk lòt bagay Preval, Preval, Preval te fè a, m bliye non bagay sa, bagay Clinton Preval la, faktori. Pou yo fè sekirite la annatandan. Epi kòmanse gen ti plenyen, non, mwen menm nou te, m te pran fòmasyon se pou m te entegre lapolis, nou pa t janm di m ke m t ap fè sekirite. Epi se la ti plenyen kòmanse ap vage, epi e la tou John Colem Morvan kòmanse ap jwenn enfòmasyon. Èske w konprann? Se sou baz dil mal pase. Èske nou wè jan peyi lib? Hein? Èske nou wè kòman yon peyi lib? Nou te janm wè yon jou kote nòt te sòti, medam, mesye, te gen rekritman ki t ap fèt nan Nòdès? Nou te janm wè gon nòt ki sòti nan Lapolis Nasyonal Dayiti ki di ke yo gen de jèn k ap fòme nan Nòdès, yo pral reentegre yo nan enstitisyon an? Nou te janm wè nòt li mèt te anbasad te fè sòti pou di ke gen de fòmatè ameriken k ap debake nan Nòdès ki pral bay de jèn fòmasyon, enben jèn sa yo n ap fè rekritman yo, tout moun ki ta renmen enskri. Se menm jan w wè yo debake yo fè dezòd yo. E konsa yo debake yo vin kay Babekyou nan Dèlma 6 wi. Se konsa yo debake sou lanmè a la yo antre kay Izo menm jan. Se menm jan w ap wè yo moute y al kay Vitelòm menm jan wi. Pa pran peyi nou o serye pou n konnen si se ameriken ki pral pran l pou nou. Pa pran peyi nou o serye pou n konnen si se kanadyen ki pral pran l pou nou. Pa pran peyi nou o serye pou n konnen si se fransè ki pral pran l pou nou. Anpil nan vagabon sa yo pa vle wè sa k rele ayisyen an ditou. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la. Teknisyen moutre pèp la, moutre pèp la kabrit k anndan anbasad amerikèn non. Moutre pèp la kabrit k ap manje anbasad amerikèn, men kabrit ki vin mande viza. Moutre pèp la chyen a kabrit ki vin mande viza. Teknisyen men. Men yon mal chyen, men plizyè goat ki vin mande viza la. Nèg sa yo vle pati, yo vle kite Ayiti. Menm chyen vin mande viza pou l kite Ayiti. Menm chyen nou, menm kabrit nou yo fè bliye, yo fè rayi peyi a. Men kote chyen yo vin chita pou yo pase pou yo al mande viza. Èske w konprann? Èske chyen sa yo vin mande viza kay parèy yo? Oubyen yo vin chèche viza nan yon bon kote? Non. Chyen sa yo vin mande viza kay parèy yo. Paske se parèy yo k kraze peyi a. Èske w konprann? Se parèy yo k kraze peyi a. Si w konprann, yon seri de nèg kanpe aletranje, tout gwoup gang ki kanpe nan peyi Dayiti, yo chèche jan yo met materyèl nan men yo, yo chèche jan yo met ekipman nan men yo pou yo ka kraze peyi a. Pa gen peyi k ap kraze la a. Se Ayisyen ki alorijin peyi a kraze. Èske w konprann? Chak gwoup gang nou wè k gen nan peyi a la a, li gen yon reprezantan aletranje. Reprezantan an pa lòt ke blan an. E m di nou sa deja. Pènye k ap kraze, wout frè k ap kraze, taba k ap kraze a, gen bagay anba, anba l kòm resous natirèl, kòm matyè premyè a. Gen bagay. Vilaj de Dye, nou wè k ap kraze Matisan an, ou pa ka sipòte richès natirèl e natirèl ki gen anndan. Nou mèt kwè nan sa m di nou an. Tout kote nou wè k gon baz gang, nou mèt kwè richès peyi a la, gen lò, gen tout bagay. Ka gen chans menm gen uranium, ka gen aluminium, ka gen tout bagay. Nou mèt kwè nan sa m di nou an. Paske blan pa egare. Se detwi pou l detwi w menm. Se kite pou kite l. Lè yo rive an Afganistan, lè yo rive an Irak, kote k gen, kote k gen bon bagay la, y ap fè sa yo konnen. Yo bonbade pou moun kite la nèt kite l ba yo. Vitelòm ap travay pou blan. M te di nou sa deja, nou panse se blag m ap fè. M di nou Vitelòm ap travay pou ameriken. Mwen di nou sa deja, nou panse se blag. Sa t kesyon w tande ap di yo met 1 milyon dola dèyè Vitelòm. BS. Se BS. Pa gen pyès milyon de dola ki dèyè Vitelòm. Se konsa nèg sa yo ye menm. Lè lougawou fin manje pitit ou se li k vin kriye. Se pou w ka konprann gon afè. Se pou yo ka di w y ap viv ensekirite a menm jan avè w. Lè yo kite anbasad yo la, vye bèt ap antre anndan l, e Vitelòm ap tire, epi retwovizè machin yo anndan anbasad la ap kraze. Men al gade si anbasad amerikèn pa t bay leta ayisyen on machin blende, al gade si e pa li Vitelòm ap woule la, pi bon blende a. Se paske yo konnen fò Vitelòm al pran l nan men yo, yo pase l pa leta ayisyen pou remèt a Vitelòm. Blende sa w te mèt ap tire sou Vitelòm anyen l pa ka rive l. Se machin anbasad amerikèn li ye. Depi w wè gon pitit mouri, on timoun, premye moun ou wè k nan katye a k kouri vini, ay, pè, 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 pè. Li gen dwa e li k souse l. Li gen dwa e li k souse l. Ameriken pa t ap janm kanpe la pou l moutre espas li a sekirize pandan ke Vitelòm ap manje w. Fò yo moutre w y ap viv ensekirite a menm jan avè w. Anbasad yo kanpe, men yo voye. Se la strateji, medam, mesye. Si Lèzetazini t an difikilte la Taba, li t ap bay Vitelòm yon leson pou lavi. E pa gen kote Vitelòm ye, depi l ka manyen yon telefòn, li ka manyen yon zam sèlman, Ameriken pa t ap gentan konn kote l ye. Epi pou yo fin avè l. Baz gang yo, yo pwofite avèk Lèzetazini Damerik. Mwen m pran Lèzetazini Damerik la paske menm si w wè bagay le Kanada, Lafrans, e Lèzetazini Damerik k ap kraze Ayiti la, se li k mèt. Tout lòt moun yo se machan bal, pa gen youn gen pwa vre. Se an bal yo mache. Lafrans kounye a se tankou yon Mawòk avanse, se tankou yon Ejip avanse. Zò konprann gen pil kote Lafrans pa gen pwa politik kòmsi pwa politik sou bagay politik entènasyonal. Pa gen menm bagay la ankò. Pa pran ti anbasadè fransè la kounye a, li pa ka ba w pouvwa an Ayiti. Ok? Se toujou men ni, Depatman Deta ameriken. Bagay Lafrans se te lontan. Kounye a nenpòt kèl ti anbasadè fransè k antre Ayiti la, li pa ka ba w pouvwa Ayiti. Rive moun k ap pale anpil. Ok? Se yon peyi m wè nou pè pale ak nèg yo. M wè nou pè pale avèk ameriken. M wè nou pè pale avèk anbasadè yo. Se yon ti gwoup teworis, bandi, politisyen ki chita la nan depatman deta ameriken k ap fini avè nou. E pa le pèp ameriken an swa. Pèp ameriken pa gen pwoblèm avèk ayisyen. Se yon ti gwoup bandi, teworis, politisyen ki chita la nan depatman deta ameriken, yo pa 150. Yo met tèt yo ansanm pou yo detwi w anba a, pou enterè pèsonèl yo. Men al kot, al kot le pèp ameriken, w ap jwenn yo, w ap jwenn yo sansib pou ou. Paske yo pa konn konplo a, yo sansib pou ou. Poukisa Fernando rive an Ostrali ou wè tout Ostralyen kè yo sansib pou nou, yo fè sa fè nou mal, mizè yap pase, se paske yo pa a lorijin de pwoblèm nou, yo pa gen pat yo k poze sou nou. Pèp sivil la pa konn ki mizè nap pase anba politisyen sanginè ki chita nan depatman deta ameriken. Yo pa konn bagay sa yo. Fòk gen moun pou yo wè gen moun ki pou pale avè yo. Fòk yo konnen gen moun ki pou ki pou ki pou ki pou blaze yo. Gen de moun ki pou pale a vagabon sal sa yo. Pou ti peyi rete pou l ap fini anba la a, epi pou n ap di nou gen anbasad la, pou n ap di nou gen anplwaye la, pou n ap di oh wi mon peyi anba bouch nou la a inè de tan edmi de la a Florid. Se paske se bèt sal ki politisyen ayisyen. Se bèt sal sa yo ki fè, fè, fè nou san respè nan rejyon an. Se bèt sal sa yo ki fè nou san respè nan rejyon an. Ou konprann? Yè m ap pale avèk yon blan, li di m Ayiti la se malad. Jamè bòn nouvèl. Men eske nou ka chita la pou n ap pran sa toutan, toutan nan men nèg yo? Eske nou ka chita la pou n ap pran toutan sa nan men nèg, toutan pou n ap pran sa nan men nèg yo? Nèg ap pale de eleksyon, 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 eleksyon. Sa vle di sa k gen la mesye pou e Kenya, pou e Kenya pou Lèzetazini ap vin, ap vin bat bravo soti ti nòt anndan, anndan depatman deta ameriken pou ap di yo felisite Kenyan yo ki chwazi. Eske ke Kenya ka vin batay a sak gen la yo? Mwen m ta renmen yo vini pou pou Barbecue avèk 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 bandi sal izo yo aktyèlman la ki fòme yon gwoup WhatsApp aktyèlman la kap kap etidye estrateji avèk moun ki konseye yo kòman pou yo frape nenpòt kèl baz ki vini. M ta renmen pou yo tiye yon 50 Kenyan. M ta renmen pou yo tiye yon 50 nan nan fòs miltinasyonal la lè sa ya konn pwoblèm ki gen Ayiti a epi ya aranje yo pou yo batay tout bon vre pou yo vin batay. Se sa m ta renmen. Paske m konn depi yo vin la anpil nan yo ap mouri. Paske se pa menm bagay minista 2004 lè lè ke Michel Martelly potko ame Ayiti non. E pa menm bagay non. Depi lè Michel Martelly ouvè vàn ame tout nèg nèt nan tout kwen nèt kòmsi chèf baz bandi legal tout bandi vin legal la. Kounya nèg yo nèg yo ka reponn pwopòsyonèlman a tout a kèlkeswa kò a wi. Èske w konprann? On nèg ou ka vin la si w gen bonm. W ap bon sou yo. Ou gen elikoptè, ou gen bonm, ou pase anlè alò tou lage bonm nan ba brrr boule pati sa nèt, oke. Men si w konn a ti zam militè ou pral kanpe, ou pral tire a nèg sa yo nan konba nan milye riral, ou chire. Ou chire. Anndan Vilaj de Dye la, y ap fè yo pi mal ke swat. Yo mèt kwè nan sa m di nou an. Si e pa nèg Marines yo k pou debake la, ki pou vin fè, ki pou vin avegle nèg sa yo gran jounen, voye yon bagay anlè, yon limyè, yon, epi tout nèg avèg, nèg ap frape a nèg, nèg ap frape tèt yo nan mi, yo pa wè, epi pou pran tout la. Si se ti fòs Kenyan ki ap vini la, e san ameriken pa ladan, nou chire wi. Gade ameriken k ap pase moun nan betiz. Lage vye anbasad ameriken, lage anbasad la nan ekran an pou mwen non teknisyen. Lage anbasad la a pil kabrit yo nan ekran an pou mwen non. Gade anbasad amerikèn k ap pase moun nan betiz medam mesye. Anbasad amerikèn ap kouri pou ensekirite, chen ap vin dòmi. Gade anbasad amerikèn k ap pase moun nan betiz mesye. La Kaboul medam mesye. Nèg yo tiye chèf lame iranyen an mesye paske l ap pase pa l ap pase pa tèlman lwen. Hein? Kounye a yon ti teyoris sal ki chita anba k rele Vitelòm, kounye a k ap tire anndan yon anbasad kareman k ap tire pou pou ki bon bon ok medam mesye poze tèt nou kesyon si e pa t konplo al al dèyè yon atik nan Washington Post vin moutre m kote kote anbasad amerikèn an difikilte Ayiti. Si se pa t konplo Lèzetazini Damerik avèk Vitelòm, si se pa t konplo anbasadè sa yo ak Vitelòm, si se pa t konplo nèg nan depatman deta ameriken avèk avèk Vitelòm, vin moutre m nan Miami Herald, vin moutre m yon atik kote ke yo an difikilte nan peyi a, Ameriken an difikilte. Ale, al chèche l pou mwen. Al chèche l nan Washington Post. Al chèche l nan New York Times, al chèche atik kote ke anbasadè yo an difikilte, bandi Vitelòm mete yo deyò. Al chèche l pou mwen. Si se pa t konplo yo, si se pa t menm yo menm nan. Y ap pase nou nan betiz epi n ap pran nan betiz yo, ap poste foto anbasad amerikèn, yo fèmen anbasad la paske gen ensekirite nan kwen an. Sa k Vitelòm nan? Tout bandi Vitelòm yo pa nan kwen anbasad la yo chita? E pa nan kwen anbasad la yo chita, kiyès ki te ka pase bò anbasad sa lontan? Ki moun ki te ka pase? Bon lè pat gen, lè pat gen ensekirite, nèg pat ka menm pase pou al jwe ti soccer w. La dèyè anbasad sa a lepòk, tout 2011, 2012, aprè tranbleman de tè, nèg te ka pase menm pou al, menm pou al bagay woule machin? Ki bò? A la segond yo rive sou ou. Bon kounye a Vitelòm prèske ap bo. Ou pa janm konnen si pa gen kèk anbasadè k ap dòmi kay Vitelòm tou non. Ou pa janm konnen non. Lè Vitelòm ap kraze brize konsa, ou pa konn leswa, ou pa konn ki vizit li jwenn. Ou pa konn ki vizit li jwenn. Ou pa konn ki kamyon ki nan ki nan gabyon an anlè a, k ap rache lò, k ap rache dyaman, k ap rache yon pakèt resous natirèl. Ou pa janm konnen. Lè w moute pèni, ou pa janm konn sa k gen la. Gen dwa chaje lò la, leswa e leswa ameriken ap travay, ranmase resous natirèl nou yo, epi Vitelòm menm ap kraze anba pou yo pou lapolis pa moute. Nou pa janm konnen. M wè nou sanble yon pakèt egare. Ou ta gen peyi sa la pou panse l pa gen anyen ladan? Ou ta gen peyi sa la ki gen sous pyèt pou panse l pa gen anyen ladan ditou ditou? An! Bann egare.